Bien le bonjour à vous tous dans le précieux nom de Jésus. Bienvenue sur Rubrique Biblique, votre sœur en Christ, sœur Michel. Merci à toi, Seigneur, pour tout ce que tu as fait pour nous. Merci de nous guider jusqu'à présent, malgré nos réticences. Merci pour la parole. Merci pour cette boussole que tu nous as laissée. Bienvenue, Saint-Esprit de Dieu. Bienvenue. Et que tout sa ki va fèt maten an va fèt pou glorifye non w, pou edifye nanm, pou prepare, pou libere les captifs. Seigneur Jésus, maten an, m ap mande Saint-Esprit de Dieu pou kouvri m, kouvri nanm mwen, kouvri panse m, pwoteje nanm mwen, pwoteje panse m. Maten an, Seigneur, n ap mande w pou pwoteje nanm frè ak sè nou yo, pwoteje panse yo. Pa kite yo ap ere dans le monde des questions, poukisa, poukisa, poukisa. Pwoteje yo, Seigneur. Paske gen de kesyon ki p ap janm gen repons jiska ton arrivée, jiska ton retour. Merci pour la promesse que déjà que tu as fait sur nos vies. Ou al prepare yon plas pou chacun de nous. Ebyen, nan wayòm sila, kote nou va mache, nan ri ki fèt an or, kote nou va wè de batiman an kristal, an dyaman, bagay ke nou poko janm wè nan vi nou, bagay ki poko janm monte nan panse nou, se sa ke w kite pou nou. Men Senyè, gen yon preparasyon a fè. Gen yon preparasyon a fè. Alors ce matin, c'est encore un appel à vous. Pou nou prepare. Saint-Esprit de Dieu, pèmèt ke tout sa ki va di va antre nan kè lòm, va antre nan kè frè m ak sè m yo. Pèmèt ke yo pa jis tande pou tande, men yo tande pou aplike. Pèmèt ke Saint-Esprit de Dieu kapab pèmèt yo jwenn sa ki nesesè lè y ap tande kèlkelanswa yon priyè, yon prèch ki gen rapò avèk pawòl ou. Nou bezwen Saint-Esprit de Dieu pou kapab fè nou distenge èske sa n ap tande a vient de Dieu ou pas. La parole de Dieu, c'est une nourriture pour notre âme, pour nos âmes. Alò, frè m ak sè m yo, ke Bondye pèmèt ke maten an ou jwenn yon bagay, yon kichòy. E lè ou jwenn yon kichòy, jan nou di l lan, c'est la seule façon d'aider nos frères et sœurs ki poko fè desizyon yo a swiv Jésus-Christ de Nazareth, à répondre à l'appel, parce qu'il y a une préparation à faire. Merci Seigneur pour ta parole ce matin. Que ta volonté soit faite. Rive wè tout frè nou ak sè nou yo lakay yo. Pa kite nanm yo twouble, Seigneur. Maten an, se demand sa pèsonèlman ke m ap mande w pou yo, pou tèt pa m, pou fanmi pa m. Ke dife de pwoteksyon w lan alime alantou de nou menm. E ke tout sa ki ka vle bezwen rantre pou atake nou, konsome par ce feu dévorant. Alelouya. Ke tout sa k ka konprann pou vin detounen nou nan wout ke nou ye a, konsime par le feu dévorant. Nou konnen ou gen yon epe kwaze avèk yon dife ladan l. N ap mande pou pwente sa sou lavi nou, pou mete l sou tèt nou kòm etan pwoteksyon maten an. E nou antre an gè a tout espri malen ki bezwen detwi nou, ki bezwen fè konplo kontre vi nou. Bienvenue la sainteté. Bienvenue la Trinité céleste. Bienvenue. Alelouya. Nou resevwa w Senyè. Bienvenue. Bienvenue. Les anges de l'Éternel campent autour de nous. Placez-vous autour de nous. Se ou menm Senyè ki di mande nou va resevwa ebyen maten an nou mande anviwone lavi nou avèk dè zanj. Dè zanj nan pwa Michael Angel. Alelouya. Lè enmi an konprann li ka vin dezòganize lavi w, jis antre fè sa l vle, gon fòs k ap reponn bak. Gen nan nou ki bezwen yon brek. Gen nan nou ki bezwen yon brek. Bienvenue Saint-Esprit de Dieu, prends le total contrôle de ce qui va être dit ce matin pour ta gloire. Bienvenue Saint-Esprit de Dieu. Alelouya Frè m ak sè m yo, mwen salye nou nan non Jezi ki vivan an. Ebyen maten an se kòmsi se te nouvèl ke m te pote pou nou. Gen yon nouvèl ke depi ke ou gen konesans ou tande. Jezi gen pou l retounen. Jezi gen pou l retounen. Jezi gen pou l retounen. Ke sa fè eko nan lespri w. Que cela écho dans votre esprit ce matin. Epi, gen anpil nan nou ki tande pawòl sa a. Jiskaprezan l ap fè eko nan lavi w pandan plis de 20 tan, pandan plis de 15 an. Paske, ou vle panse a ki laj ou gen maten an. Mwen pa mande w panse a laj ou pou w kapab wè ke w granmoun, ke w jèn. M vle w panse a laj ou pou w wè kòman, aprè tan dane ou toujou vivan malgre les vents et marées ou toujou vivan. Panse a kiyès ki fè sa. Maten an n ap rete konsantre sou kesyon an, Kisa w fè avèk pawòl sa a ke w tande pou yon bon ti tan ke Jezi ap retounen? Frè m ak sè m yo, men kijan lèzòm ye. Si ta genyen yon moun ki nan televizyon, ann di, m pa konnen si mo a ap byen sòti, yon meteyolojis, m espere ke mwen byen di l, sinon m a di yon weatherman, ta anonse ke, kòm mwen menm mwen nan Florida, ta anonse ke Florida nan samedi ki ap tèl dat, tèl dat, oubyen nan vandredi, kèlkelanswa dat ke yo ta di an, pral genyen yon siklòn pou nou mete nou alabri, pou nou prepare nou. Gen anpil moun, frè m ak sè m yo, ki ap prepare yo, genyen k ap evakye. Pafwa, konn genyen gouvèneman ki mete an plas, lè yo wè magnitid sa k ap vini an, yo mete an plas yon sistèm pou pèmèt ke moun yo kapab deplase fasilman e yo ba yo abri. E konsa tou, konn gen moun ki tande, men ki pa reponn a alèt yo konn mete yo. Pou yo di moun yo deplase kote w ye a. Se pa tande moun nan pa tande. Pafwa se kwè moun nan pa kwè nan sa y ap di a. Pafwa se pa rapò avèk sa moun nan posede, epi l deside li p ap kite yo dèyè, li rete. An 1931, Lachin te gon flood ki rezilte a prè de 2 milyon de mò. 2 milyon de mò. Se bagay ki anrejistre kòm etan youn nan flood ki tiye plis moun. Ebyen, piske peyi a pa t gen bon enfrastrikti, yo pa t jan yo ye jodi a, pa t gen bon kominikasyon sistèm pou ta di moun yo levakyasyon, pale yo de sa, pou ta evakye moun yo. An 1970, Pakistan te gon siklòn ki frape l, ki fè yo pèdi prè de 500 a 1 milyon moun. Ebyen, piske peyi a nan yon fason nan mond lan, m pa konnen, nan emisfè la, ki te un petit peu difisil, sètadi sekou pa t ka sòti lòt kote vrèman pou kapab ede yo, jan pou yo ta jwenn èd. An 2004, Loseyan Endyen te sibi yon sounami de 9.1 magnitid. Yon sounami ansanm avèk yon tranbleman de tè. Plis de 227 mil moun mouri. E evakyasyon pa t fasil. Nan 2005, te genyen siklòn Katrina. Kategori 3. Patikilyèman nan New Orleans, frè m ak sè m yo, te genyen prè de 1800 moun ki mouri. E yo te oblije deplase prè de 1 milyon moun. Ebyen, yo di w ke se te youn nan pli gran evakyasyon ke Lèzetazini te fè. Paske 80 pousan de popilasyon an te oblije evakye. 80 pousan. An 2011, te genyen yon earthquake ki fè a tout yon tsunami de 9 pwen magnitid o Japon. Prè de 19 mil, plis de 19 mil moun mouri. E jodi an, piske m konnen anpil frè m ak sè m ki tande, piske se kreyòl ke m ap pale, amwen ke AI ta tradui pou yon moun, kidonk mwen konnen anpil frè m ak sè m yo ap tande nou. Nou konnen an Ayiti an 2010, nou te genyen yon tranbleman de tè ak 7 pwen magnitid. E selon sa ke yo di, nou te gen prè de 220 mil tou jiska 300 mil moun ki mouri. Alò, sa se sa m wè sou entènèt. Èske se sa sèlman k mouri? Oubyen èske l mwens? M pa ka di w. Men selon sa ou kapab jwenn alèd de entènèt, w ap wè pli de 200 mil, 300 mil moun te mouri ann Ayiti, 1.5 milyon te blese, injure d'une façon ou d'une autre. Yo deplase prè de 1.5 milyon. Prè de pli de 250 mil kay te kraze. E anpil building te domaje, yo estime l a 300 000. Maten an, poukisa m vin di sa ansanm avèk nou? Mwen vle nou wè yon grenn bagay an komen. Kòman moun, pa yon grenn bagay an komen, gen plizyè pwen an komen. Kantite moun ki mouri. Kòman evakyasyon te difisil. Kòman ke kominikasyon te difisil. Frè m ak sè m yo, jan m te di okòmansman an, gen de fwa se pa pwoblèm kominikasyon ki genyen. Yo kominike, moun yo tande, men yo deside a, e lèzòm k ap pale. Ebyen, je vous dis sincèrement, ce matin, c'est la même chose pour le retour de Jésus-Christ de Nazareth. On bagay w ap tande de bouch an bouch, nan televizyon, nan radyo, nan tout kalite mwayen, kounye a la entènèt la chaje mwayen, Facebook, Instagram, TikTok, tout moun ap di w Jezikri gen pou l retounen. Jezikri gen pou l retounen. Jezikri gen pou l retounen. Kite sa fè eko nan tèt ou. Ki sa w vle fè ak nouvèl sa a? Èske w ap kontinye di, A, dat mwen tande nonm sa gen pou l retounen? Èske w ap kontinye di, Se lèzòm ki fè fab? Oubyen èske jodi a w ap pran desizyon a sa? Èske w ap mete w nan pozisyon moun ki te tande nouvèl evakyasyon, moun ki te tande nouvèl gen yon siklòn k ap vini a yon magnitid ki pral, gade, netwaye zòn nan, gen yon sounami ki gen pou l vini, p ap rete anyen ankò, epi w se moun sa a ki gen enfòmasyon ki pa fè anyen avè l, ki rete kote w ye a? Èske se sa w pral fè? Lè yo di a bon entendeur, salut, sa vle di tout sa k rive w se pa w. Paske ou tande pawòl la. Bon, si w pa vle l pou tèt ou, ba pitit ou li. Men si w pa pran l kòman w ka fè pase l bay? W ap di w renmen fanm ou, renmen pitit ou, renmen madanm ou. Bondye di w renmen tèt ou. Lè w antre nan yon avyon, yo pa di w, yo pa di w mete seat belt pou timoun nan oubyen pou mari w avan non, yo di w mete pa w la avan. Sètadi ke si w pa mete tèt ou nan yon kondisyon, nan yon pozisyon pou safe, kòman w ka ede yon lòt moun? Maten an, li nesesè pou w fè yon desizyon a lavi w. Anpil nan nou, sa nou t ap chèche nan vi an, nan mond lan, nou jwenn li deja. Kay, machin, lajan nan bank. Bondye fè w gras, ou gen sante. Ou gentan fè timoun. Ou gentan gen biznis. Ou kapab leve la maten an, ou gen dwa, ou gen dwa reflechi a kisa w vle manje. Kisa k rete w ankò? Pati sa pou eseye l. Kisa k rete w ankò? Pati sa pou w pran desizyon avè l. Ou fin eseye tout bagay nan vi an. Ou fè tout eksplwa. Gen fi, eksplwa pa yo, se te vwayaje. Gen gason, se te vwayaje. Gen moun, se pou yo ta gen plizyè fi. Gen fi, se pou yo ta gen plizyè gason. Gen moun, se te dwòg. Gen moun, se te alkowòl. Tout eksplwa pou ta fè nan mond lan, bon, ou fin fè l. Bon maten an m ap di w, vin eseye ti pati sa a. Resevwa Jezi kòm etant votre sauveur personnel, parce qu'il est dit. Jésus reviendra bientôt. Jésus reviendra bientôt. Matye 24, vèsè 30 a 31. Alors, le signe du Fils de l'homme paraîtra dans le ciel. Toutes les tribus de la terre se lamenteront, et elles verront le Fils de l'homme venant sur les nuées du ciel avec puissance et une grande gloire. Il enverra ses anges avec la trompette retentissante et ils rassembleront ses élus des quatre vents, depuis une extrémité des cieux jusqu'à l'autre. 1 Thessaloniciens 4, 16, 17. Car le Seigneur lui-même à un signal donné, à la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu, descendra du ciel et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Ensuite, nous, les vivants qui serons restés, nous serons tous ensemble enlevés avec eux sur des nuées à la rencontre du Seigneur dans les airs, et ainsi nous serons toujours avec le Seigneur. Apocalypse 1, 7. Voici, il vient avec les nuées, et tout œil le verra, même ceux qui l'ont percé. Et toutes les tribus de la terre se lamenteront à cause de lui. Oui. Amen. Actes 1, verset 7. Ce n'est pas à vous de connaître les temps ou les moments que le Père a fixés de sa propre autorité. Mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Après avoir dit cela, il fut élevé pendant qu'ils le regardaient, et une nuée le déroba à leurs yeux. Et comme ils avaient les regards fixés vers le ciel pendant qu'il s'en allait, voici deux hommes vêtus de blanc leur apparurent et dirent, Hommes Galiléens, pourquoi vous arrêtez-vous à regarder le ciel? Ce Jésus qui a été enlevé au ciel du milieu de vous viendra de la même manière que vous l'avez vu allant au ciel. Alò maten an, menm ti mwen menm ke w rekonèt Jezi itilize m, menm ti mwen menm ke w pa rekonèt Jezi itilize m pou sa pawòl, pou sa glwa, pou pale de son retour. Pou ke ou menm, menm jan avèk moun ki te tande pou yo te evakye, ki te tande ke pral gon siklòn, ki te tande ke pral gon tsunami, pou kapab tande nouvèl la. Jodi a m pa pot nouvèl tranbleman de tè, m pa pot nouvèl dife, mwen pa pot nouvèl tsunami, mwen pot nouvèl ke Jezi reviendra bientôt. À bon entendeur, salut. Maranatha, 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 Christ revient. Allez faire des disciples pour le royaume céleste. Répondez à l'appel. Répondez à l'appel. Répondez à l'appel. C'était votre sœur en Christ, sœur Michel. Répondez à l'appel. Mèsi Senyè. Pa kite kè w andursi. Mèsi Senyè.